Prezantasyon Boul Cho Kraze Bank pou jodi a fanatik yo. Bonjou, bonswa fanatik Wedson Nimero. Sa depan de lè wap gade videyo sa. Jodi a mardi 18 mas 2025. Kòman nou ye, sa kap fèt? Mwen salye chak grenn abòne ki branche ansanm avèk nou e ki vin pran boul cho kraze bank pou jodi an. E mwen di nou bonsoir la famille, kòman nou ye? E oubyen bonjou tou, sa depan de lè wap gade videyo a. Ebyen nou pote boul cho kraze bank pou jodi a pou ou. E pou nou gade jodi an, kisa ki kapab soti nan bòlèt la, kisa ki kapab bay. Anfèt, yè swa, yo te bay 358 68 56 nan bòlèt Jòjya. Florida te bay 142 67 85. New York te bay 433 82 19. Nan tiraj sa fanatik yo, nou te arive fè koze e ladann. Bon, jodi a, nou parèt avèk prezantasyon boul cho kraze bank pou ou pou tiraj lan. Anvan ke w kòmanse gade videyo sa, m ap mande tout fanatik, tout amatè k ap swiv Widson Numero, kite yon grenn abòne pou nou nan sou chanèl sa w ap gade a, like videyo sa w ap gade la, pataje l sou WhatsApp nan 5 gwoup oubyen sou Facebook nan 5 gwoup. Lè konsa ou sipòte travay sa w ap gade a ke pa yon travay ki fasil. Ok! Bon, boul cho ke m pote pou ou pou jodi a fanatik yo, e premye boul la se 13 31. Sa se youn nan boul ke mwen plis renmen pou jodi a, e mwen pataje l avèk tout fanatik mwen yo. Sa vle di ke kèlkeswa fanatik k ap jwe bòlèt jodi a, pa kite 13 31 dèyè. Koz 13 31 se youn nan boul ki pwobab e ki move pou tiraj jodi a. E si yon fanatik ta renmen jwe 2 grenn boul, ki ta renmen jwe 2 loto, li ta renmen jwe 2 maryaj fanatik yo, ebyen fanmi m yo, w ap sèlman klike anba videyo a la, w ap wè kote ki make rejwend lan, w ap klike sou rejwend, epi w ap kapab pran yon plan pou w kapab jwe 2 boul. W ap wè plan vip yo ki se plan vip 2 boul, plan vip 3 boul, plan vip maryaj loto 3. W ap pran youn sa ki nan lide w la pou w kapab jwe 2 grenn boul, 2 loto. Ok? Pou w pran e plan vip sa fòk ou gon kat de kredi pou w pran l sou YouTube. Si w pa gon kat de kredi, ou pap kapab fè sa. Ebyen, si ou menm ou Ayiti, fasilman m konnen moun Ayiti yo pa gen kat de kredi, ebyen ou kapab kontakte DG a nan plis 1 809 361 65 34 pou w peye plan vip sa sou WhatsApp. Ok? An avan. Premye boul kraze bank nou pote pou ou pou tiraj jodi a, jan nou sot di w la, 13 31. Dezyèm boul nou pote pou ou pou tiraj maten an, fanatik yo, se 18 81. 2 twazyèm boul nou pote pou ou pou tiraj jodi an, se 38 83. Nou pote 13 31, 18 81, 38 83. Ok Ou pral kore pou mwen 12 21 kòm retounèl. Ou pral kore pou mwen 19 91 e w ap kenbe boul pè sa ki se 88 ekivalan de 33 ki kapab tonbe. Maryaj ke w pral fè avèk boul sa yo. W ap fè 13 pa 17. W ap fè 12 pa 88. W ap fè 18 pa 88. Loto 3 ke w pral fè avèk boul sa yo, n ap fè 818, 888, 313. 818, 888, 313. Fanmi m, jèm videyo w ap gade la. Ou menm ki sou TikTok, m ap mande w ale sou YouTube, al ban m yon grenn abòne. Si ou pa ka jwenn non YouTube la, se menm non nou genyen sou TikTok la la. W ap wè non an se Widson Numéro TV. Kèlkeswa fason w ekri l sou YouTube la, w ap jwenn Widson Numéro TV. Ou mèt sèlman ekri Widson Numéro Bòlèt, Widson Bòlèt, boul cho pou jodi a, ou pa ka pa jwenn Widson nimewo zanmi m. Oubyen al anba foto pwofil TikTok la, w ap jwenn lyen YouTube la, al ban m yon grenn abòne. Facebook, fè de menm, ou menm ki sou YouTube tou, al fè m rive 1 K abòne sou Facebook la. M bezwen sa anpil fanmi m yo. Mwen gen 32 mil moun k ap swiv mwen sou YouTube. Mwen genyen 86 mil moun k ap swiv mwen sou TikTok. Guys, si m bezwen 1000 abòne sou Facebook la jodi a la, m panse n ap ka ban mwen l. Ou mèt al sou Facebook sèlman ekri Widson Numéro TV, bim, fè m kado yon grenn abòne sou Facebook. A la pwochèn fanmi m yo, se zanmi w, fanmi w, Widson Numéro TV. Ciao!